rele Blaze One, ou mande Blaze One pou nimewo, m di Blaze One ba li, le frè m li ye. Zoe, nou pa nan pale moun, nou pa gen pou n pale moun mal, nou pa gen pou n pale kaka nan entènèt. E kòb n ap fè. Ou konprann? An bann, an bann, an bann dyòl sal ap pede pale, Haitian Fresh ap itilize Blaze One ap fè, sa m pral itilize Blaze One nan? Blaze One e frè m li ye, m renmen jan misye, m renmen stil misye, m renmen misye gen yon vwa pou pèp la, mesaj misye ap ba l la, m renmen mesaj la. E poutèt sa m avèk Blaze One. Valè moun t ap fè mizik Ayiti, èske m janm rele nou, m di ann fè mizik? E nou menm ki fè mizik avè m, m pa fè mizik avè nou. Ou konprann? M fè mizik avèk Ayisyen paske m renmen Ayisyen. Ou konprann? M renmen Ayisyen, m antre nan bagay rap kreyòl, bagay sa. E poutèt sa, m pa fè mizik pou anyen ankò. M pa fè l pou kòb, m pa fè l pou anyen. Bon, tout moun nan lari a, ki nan lari a, Miami e pa pou mwen l ye. Florida, United States, e pa pou mwen l ye. M pa ka vin Ayiti, men menm. Gade frè m, gen yon bann nèg ki renmen w, ki rele m jodi a, yo pale avè m, ki avè w chak jou. Yo avè w. M di nèg yo, toutotan m pa tande, m pa tande bagay sa nan bouch fentan m, ou konprann, m p ap react, m p ap react, m p ap fou, but paj sa, tout moun di e paj ou. Tèlman, tèlman m gen respè pou ou, m still pa kwè e ou menm. E tout moun di e paj ou. M still pa kwè se ou menm. Paske m konnen ou konnen m pi bon ke sa. Ou konnen m, ou konnen m menn. Ou konnen m se yon nèg toujou ap ri, ap griyen dan, ap fè byen pou moun. M konnen tout moun p ap renmen m. Ap toujou gen egri, t ap jalouzi. Poutèt sa, ou konprann, poutèt sa n ap fè, yo wè n ap travay. But ou pa janm wè Haitian Fresh pale w mal. Ou pa janm wè Haitian Fresh pale ankenn moun Ayiti mal. Ou konprann? Menm si w genstè, menm si w pa genstè, menm si w fò, menm si w pa fò, ou pa janm tande m. Poukisa? M pa gen pou m fè bagay konsa. E kòb n ap fè, n ap travay nou menm. But men menm m pa vle ankenn moun nan bagay sa panse, ou konprann? Panse Haitian Fresh pè fentanm, Haitian Fresh ap mande padon, ap pale kaka. E moun t ap pale, kaka t ap pale. So poutèt m respekte w, m still di w. Lè m tande lavwa w, m tande ou pa, tout bagay ou te di, ou te di nan paj ou a. Lè m tande w di l, e lè sa bagay la ap diferan menn. Bagay la yon lòt bagay l ap ye. M p ap fè bagay sou entènèt. Paske w konnen, ou konnen m plen, m plen bandi avè m tou. M plen bandi avè m. Men moun ki pral mouri pou granmesi. So anvan moun mouri pou granmesi, m vin la nan Facebook, m ap pale avè w kankou e genstè, e genstè w ye, m ap pale avè w kankou genstè. Si w gen yon bagay, menm jan w te mande Blaze One pou telefòn mwen, ou te ka rele m. Ou te ka rele m vin pale avè m. Ou te ka rele m vin pale avè m, ou te ka rele telefòn mwen. Ou tande m? Gade, te m di w, men foto nou wi, men foto nou wi Fentanm. Men foto men m avè w. Si m te rayi w, ou toujou West Palm Beach, ou toujou Boynton Beach, Miami, tout kote, tout kote w dòmi m konnen. Si m te vle w, Si m te vle w, m pa gen pwoblèm avè w, dawg. M fucking di yon bagay, ou konprann? Biznis Blondine avèk Florence, nou fè chante, w al fè chante a Blondine, Blaze One fè yon chante avèk Florence, chante fin lage, moun griyen dan yo, sa fini. M pa t ap janm panse pou ti beef avèk Blondine avèk Florence pou beef yo genyen non m ta vin, ou ta, yon moun ta al mete m nan ba, al mete non Haitian Fresh. Mete respè sou nonm tande menn. Si e ou menm ki di sa, e lè sa map on lòt jan. Tout bagay ap on lòt jan but men map map pale paske e pa jou, tout moun di e pa jou. So si e genstè w ye, si e bon genstè a w ye. Al di l a dyòl ou. Al di l a bouch ou paske men depi on bagay nan tèt mwen. M pa gen m pa pè ankenn moun bro. M pa pè ankenn moun. Tout moun ap di w sa. Al tcheke sou mwen. M gen, poukisa pou m al nan bif? M gen kòb deja. Moun fè bif poutèt kòb. Moun fè bif poutèt album, poutèt bullshit. M gen tout bagay sa yo deja. M pa janm pale mal de malerèz non. M pa janm pale mal de malere ap pran pòz mwen pi bon, mwen pi bon ke lòt moun. M pa fè bagay konsa dawg, but m ap pale avè w serye dawg. M konnen ou gen moun ki nan live mwen, menm ou menm ou ka nan live mwen so m ap pale avè w. Si e ou menm, di se ou menm ki di sa. Si e pa ou, e pa ou, n ap kontinye jan nou ye a. Ou wè m moutre nou yon foto, men yon lòt foto. Men yon lòt foto, men m a fentanm. Ou wè Married Man? Ou wè movie Married Man nan? M pa ta pral nan kaka, m pa ta pral nan movie sa. M pa ta pral nan movie sa. E poutèt m wè yon bann Ayisyen, Ou wè fentan m ladan yo. Poutèt sa m te nan movie Married Man nan. Avèk Robinson. Robinson rele m, li di, men m bezwen w fè fim sa, blablabla, blablabla. Misye di m fentan m ladan. M di, oh, fentan m ladan? Fentan m se frè m misye, m respekte misye, m ap antre nan movie sa. Ou konprann? Menm jiskaske jodi a m poko wè movie sa. M poko wè l. Ou konprann? M avè w toutan monchè, tout nèg ou yo toujou ap rele m, nou toujou ap avèk lòt, nou pran foto, ou konprann? Nou pran foto avèk lòt, epi kounye a jodi a, ou ta leve ou ta pale de Haitian Fresh, w ap fè sesi, w ap fè sela. Ki moun sa? Men menm? Come on man. Come on dog. Gangstè pa pale nan telefòn. Gangstè pale nan telefòn oubyen lè yo wè lòt. Lè yo wè lòt. M t ap respekte w. Si e ou menm. Si e ou menm, m t ap respekte w plis lè w wè m, ou fè sa w ap fè a. Paske gade, nou pa bezwen lòt moun mouri pou sa, tande Fantom. Nou pa bezwen lòt moun mouri. Paske m gen twòp bandi nan lari a. M gen twòp bandi, ou menm ou gen twòp nèg avè w tou. Nèg sa yo pral rayi lòt pou granmesi. Si w rayi m, deal avè m, pale avè m lè w wè m, men m avè w n ap regle biznis nou. Nou pa bezwen lòt moun. E poutèt sa m ap fè live sa a wi. Ou konprann? Pou tout moun ki fanatik ou yo, pou yo konnen m toujou ba w respè w, m toujou avè w, m toujou voye w monte. So si y ap vin di m, si y ap vin pale de mal, y ap vin pale mal, y ap di m rayi Haitian Fresh, fuck Haitian Fresh, langèt manman Haitian Fresh, poutèt ou menm. Yo pa, sa pa bon. Yo pa ka vin pale m mal poutèt ou menm, poutèt yo fanatik ou, y ap toujou avè w. M respekte fanatik ou. M respekte w, m respekte fanatik ou. But, chak tan w wè m, m avè w, nou fè mizik, n ap pale, e frè nou rele lòt. E frè nou rele lòt. So, m ap di moun yo sa, e frè nou ye. So, sa w a ekri jodi a, sa e bagay ipokrit, ipokrit li ye. Si e ou menm ki fè sa. Ou konprann? Si e ou menm ki fè sa, pa gen bagay, pa gen bagay kaka la, pa gen bagay jwèt, pa gen bagay, ok, moun ap di, ok, e pa Izolan, e pa Izolan misye ye, e pa Tony Mix, e pa, m pa gen pwoblèm a Izolan. Blaze One pa gen pwoblèm a Izolan, nou pa gen pwoblèm avèk Tony Mix, nou pa gen pwoblèm a ankenn moun. N ap fè kòb. E sa gangstè fè, yo fè kòb. But si e ou menm ki anba paj ou a ki pale papa, m ap di tout moun, pa ekri m, pa pale, pa pale de bagay sa avè m, toutantan m pa tande vwa Fantom di bagay sa. Ou konprann? Menm jan m la m ap pale a, m ap pale, m ap pale paske e nan paj ou, but m pa tande l nan bouch ou, so m pa vle, m pa vle kouri, m pa vle kouri al, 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 ou konprann? Paske nou konnen jan bagay yo ye. Paske si yon bagay rive m, e pa ou menm t ap fè l Fantom. E nèg ou genyen t ap fè l. Si yon bagay rive w, e pa mwen menm t ap fè l, e nèg mwen t ap fè l. So, anvan bagay, tout bagay sa al rive, ou konprann? Tout bagay rive. M te vin nan bagay rap kreyòl la avè Blaze One. E Blaze One mwen pran. E Blaze One, tout moun ap di, oh, l ap treat Blaze One kankou yon ti sesi, ti sela. Te m di w, lòtrejou Blaze One achte yon Rolex pou mwen, wi. Kòb nèg la genyen, kòb li genyen, l al achte, l al, te m di w, misye, e pa kòb ki fè Blaze One non, man. E pa kòb, e pa kòb ki fè misye. M pa janm tande misye pale yon nèg mal non. Depi lè l avè m. Depi lè nou, n ap travay. E poutèt Ayisyen misye, m bezwen wè misye monte, mesaj l ap bay la, m bezwen wè l moute wo. M bezwen wè l moute l. M te ka fè l sou, si e lòt moun ki gen, ki te ka rap tankou Blaze One. M t ap fè sa pou yo tou. Ou konprann? But tout moun ap rele m, tout moun ki avè w yo, yo rele m. Yo nan paj mwen an, yo rele telefòn mwen, y ap pale avè m. Moun ki avè w chak jou. Ou konprann? M di moun yo m pa konnen si e ou menm. Yo di, ah, Haitian Fresh monchè. Ah, jan w renmen, jan w renmen Fantom, ou toujou ap voye misye moute ap pale byen de li. M pa kwè e Fantom. M pa kwè e de Fantom, but e paj li. So, si gen yon moun nan paj ou l ap pale kaka papa, al di moun sa papa pou l pa ekri kaka ankò, paske menm, e pa nenpòt moun mwen ye, dawg. E pa nenpòt moun mwen ye. Ou danje, m danje tou. Ou konprann? E pou sa moun bezwen wè bif la. Paske si gen bif a menm avè w, li p ap fini byen. M ka di w sa, ou ka di m sa. Ou wè m di nan live la, m ba w respè w. M ba w respè w paske sa w te fè pou rap kreyòl, e papa rap ou ye, ou konprann, ou gen kèk tan w ap fè mizik, ou fè yon bann bagay a Barikad, m respekte w. Bon, men m pa yon moun ki jalouzi a lòt moun, m pa pale de lòt atis, m pa pale mal de lòt atis, ou konprann? M pa desann moun pou m ka moute men menm. Haitian Fresh mwen ye, m travay di pou kòb mwen, m travay di pou non m, pou non m. So pou non m nan papa, pa gen moun ki ka di non m nan entènèt, ap pale, pou konprann, m pa t ap reponn. E poutèt jan m ba w respè a, dawg, si se yon nèg m pa t bay respè, m pa t di tout moun nan Facebook, nan lemond, m respekte, m pa t ap reponn ou. E lè m wè w, e lè, e lè, e, m t ap, m t ap, m t ap jere bagay la yon lòt jan. M pa t ap vin nan entènèt ap pale, ap pale avè w, ap pale de ou, si se yon moun m pa t renmen. So, anvan bagay sa vin, vin pi lou, m konnen w ap fè albòm ou nan mas, ou konprann, albòm ou pral soti, so si e moun ou ki te dèyè pran atansyon, ki te dèyè fè views, fè bullshit, di moun sa yo papa, yo pran, yo pran pou y al chèche yon lòt moun pou yo fè kaka sa avè yo. Paske Haitian Fresh pa nan kaka sa, dawg. Ou tande sa m di a, sa m te di a, gade, m ap di sa, m ap di l ankò. Si moun al nan paj ou a, y ap wè sa m te di a. M di, men menm a Blaze One, nou pa fè mizik pou fucking beef, pou beef avèk fucking Blondine, avèk fucking Fantom. E sa m di. Kisa, kisa sa ye? Poutèt m di fucking nan, fucking se yon mo l ye. Se yon mo tout moun nan Amerika yo use. So si Ayisyen pran, pran, pran fucking kòmsi se yon, se yon derespekte l ye, e pa biznis pa m. Si yon blan ki te di fucking, sa nou ta, nou pa t ap di anyen, paske yon blan di l. Poutèt Ayisyen m ye, nou wè, nou wè m ap, ou konprann, nou konnen m renmen peyi a, m ap fè sesi, m ap fè sela. Ou konprann? So, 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 e, e, e nonm ki pi gwo, ki pi gwo nan bagay sa kounye a. So, moun, moun t ap dèyè atake m, te m di w. M pa kalite nèg moun atake, tande papa, se men m p ap desann, m p ap, m p ap met tèt anba pou ankenn moun, m pa pè ankenn moun. Ayiti e peyi m ye, Ayiti, m pral Ayiti, epi lè m al Ayiti, m pral nan, m ap live, m ap live. Lè m al Ayiti, m ap live, m ap di men kote m ye. M lakay mwen, men adrès mwen. M Karibe. M Marriott. E la m ap ye, m Pòtoprens. Gen yon bann moun ki renmen m, gen yon bann moun ki renmen m. Gen yon bann moun ki renmen Fantom, but gen yon bann moun ki renmen m tou. Ou konprann? E konsa bagay yo ap fèt men, pa gen bagay pale kaka, pase ap pale e gangster, gangster pa fè bagay konsa pa, w ap ekri, w ap ekri, e sa k fè m pi fache a men. W ap ekri, w ap, w ap tweet, si w, si w gen yon pwoblèm, di l a dyòl ou. M pa t ap vin la nan live ap pale, ap pale de ou. M t ap kite w di sa w ap di a, epi lè nou wè lòt, Lè nou wè lòt fas an fas, lè sa a w ap, w ap, n ap, n ap, n ap ranje bagay la si gen pwoblèm. E pa bagay tweet w ap tweet. Ou janm wè men menm Haitian Fresh tweet de yon lòt nèg? Ou janm wè menm Haitian Fresh pale yon lòt nèg mal? E de bagay nou ka pale, de Tony Mix avèk Dread Truly. Nèg sa yo, e nèg ki zanmi m, ki gen telefòn mwen, nou pale. Nou pale nan telefòn toutan. Men a Dread Truly pral fè yon mizik. Ou konprann? Men a Dread Truly, men misye, misye komik li ye, m renmen l, m New York avè l, ou konprann? Tout bagay byen a tout moun. M, m, m bon a tout moun. But m pa konn sa, si e ou, m pa konn sa w genyen nan bouda w men, m pa konn si, ou konprann, fanatik ou genyen Ayiti yo ki fè w panse e, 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 e Bondye w ye, but m pa pè w. M pa pè w, bro. M pa pè w. M pa pè w. Si e ou menm ki di kaka sa, m pa pè w. Si e gè n ap fè, ann fè gè. Ann fè gè. Men menm, m pa vle moun, m pa vle moun ki pa, ki pa gen kòb nan bouda yo, m pa vle ankenn malere al mouri poutèt menm avè w, tande Fantom. M pa vle ankenn malere al mouri poutèt menm avè w. Ou konprann? Paske pa gen ankenn kòb t ap fèt nan bif sa a. Pa gen ankenn kòb t ap fèt. E views sèlman, an bann, an bann moun ki renmen w t ap pale mal, an bann moun ki renmen m ap pale w mal. Ou ka wè sa. E poutèt sa m ap pale la, moun ki renmen m pa pale misye mal, pa di l anyen. Ou konprann? Ou pa bezwen pale l mal, kite l fè sa l ap fè a. Ou konprann? Moun ki renmen misye, ki te renmen m. Gen yon nèg, gen yon nèg la ki renmen m. Misye konn nan paj mwen toutan, li ekri m, epi m al anba, m al wè misye kite yon, kite yon bagay pou, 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 pou Fantom. Oy, Fantom, ou konprann? M ekri w, Haitian Fresh ap pale kaka. Epi menm nèg la te nan paj mwen an. Menm nèg la te nan paj mwen ap di m kòman l renmen m, kòman l renmen tout bagay, frè m, ba, ba, ba. Ou pa ka trust ankenn moun nan game sa. Nou toujou wè m ap griyen dan m, nou toujou wè m ap, ap fè byen, ap pale pozitif, but m pa trust ankenn moun men menm. M pa trust ankenn moun. Ou konprann? But m pa pale de sa ankò. M pa pale de sa ankò, m di nou sa m ap di a. M di nou sa m ap di a. Ou konprann? Si e ou menm, di sa a dyòl ou. Si e ou menm, pa kanpe dèyè konpitè. Bagay sa fè m pa respekte moun menm. M pa don't care ki moun ou ye. Si e pi gwo genstè Ayiti ou ye, m pap respekte w. Si e dèyè konpitè w rete. Pale la dyòl ou gen telefòn mwen. Ou te ka rele m di, Haitian Freshman, sa w te di, a bagay la, m pa renmen sa non. M t ap di w, a monchè, come on man, e pa konsa m te fè bagay, m te di bagay sa. Ou konnen e frè m ou ye, m pa t ap janm derespekte w konsa. Ok man, I'm sorry man. M pral nan live, m ap di moun yo, ou konprann e pa konsa m te di bagay sa. Ou konnen m toujou ap pale kaka, m toujou ap pale, so lè m di non lan, m te joure devan l, but e pa ou menm, kòmsi yon bagay mal. E sa m t ap fè. Lè w genstè, ou ka di sa w fè mal. Ou konprann? Lè w genstè, men menm ki la bagay mwen fè, m pa janm pale de bagay mwen fè, m pa janm pale de kòb, m pa janm di m gen kòb, m gen kòb, m gen plis kòb. Si w wè m met kòb, m ap pale de kòb, e paske m pral fè yon bagay avèk kòb la. Poutèt a pou Ayiti. E pa kòb ki fè m. E pa kòb ki fè m. Lari a respekte m poutèt sa m fè. Poutèt sa m fè nan lari a. Pi gwo genstè nan peyi sa avè m yo ye, pou mwen yo ye, zanmi m yo ye, avè m yo, avè m yo travay. M wè w toutan, toutan w Miami. Lè w vin Miami, tout moun rele m, yo di, a, m la avè Fentanm. Men Fentanm, men Fentanm, men Fentanm. Tout moun toujou ap di m kote w ye. M pa janm, si m te gen bif, si m te gen rayi w. Come on man, m pa rayi w. M toujou pa rayi w. But si e ou menm ki di bagay sa, tout bagay, tout bagay ipokrit, m pa fuck avè w si e ou menm ki di bagay sa. But si e pa ou, m ap vin la nan live la, m ap di moun yo. Ok, on moun ki te nan paj misye ap pale kaka, e pa li menm, e pa nèm, n ap move jan nou move la. E konsa bagay la ye dawg. Ou konprann? M pap pale ankò de bagay sa. Lè m vin nan live ankò, m ap pale de bagay m pral fè Ayiti, de kay m pral fè, de studio m pral fè pou tout atis Ayiti ka gen studio, sa pa gen kòb pou y al nan studio. E pozitif nou ye nou menm e kòb n ap fè. Epi m pa vle ankenn lòt moun ap pale de bagay, ap, gade, e Zoe, SMI toutan. Ou konprann? M pa bezwen yon dola. Te m di w, m avèk Blaze One pou 4 mwa. Blaze One fè yon bann pwogram. Mande l si Haitian Fresh touche yon dola nan kòb li. Te m di w, si Blaze One fè 5000 dola, m met 5000 dola sou li ankò. E frè m li ye. E frè m li ye. So pa pale mal. Gen yon bann moun ki dèyè dekouraje m poutèt sa m ap fè pou Blaze One. M konnen gen jalouzi. But e pa fòt mwen. E mesaj nèg la m renmen. Pase l pale pou pèp la, l pale pou peyi a. So m avè l. That's it. Ou konprann? That's it. So tout moun ke lè w ap pale, lè w ap ekri, w ap type, w ap type, w ap pale mal. Fò w konnen ki moun mwen ye, fò w konn bagay yo. Ou wè m moutre nou foto. M moutre nou foto mwen menm avèk Fentanm. Nou gen menm 20 foto konsa. M wè Fentanm tout kote. Se yon moun, m te gade misye kòm la. Gwo nèg Ayiti, t ap fè mizik pou HMI, ou konprann, misye gen talan, tout bagay, tout bagay m di a dyòl mwen, e bon bagay ki sot nan bouch mwen. M pa t ap janm panse ti mizik, ou konprann, mizik misye fè a Blandine, epi mizik Blaze One fè avèk Florence, ta fè yon moun vin pale m mal, ap rayi m, ap, ki bagay sa, kite fanm yo fè bif yo tande papa, kite yo fè bif, paske ou konnen menm avè w nou twò gwo, nou twò gwo pou bagay sa tande dawg. Nou twò gwo pou bagay sa, paske m vin la nan live mwen, m still ba w respè, m di w, pa gen moun ki pè w tande Fentanm, pa gen moun ki pè w, pa gen moun ki pè tout bandi w genyen, tout bagay sa yo, gade, pa gen moun ki pè youn nan bagay sa yo. Ou konprann? Paske tout moun gen bandi, tout moun gen nèg nan lari a yo ka bay 2, 3 dola pou y al fè zak. Ou konprann? Men m ap respekte w si e ou menm ki fè l. Si w bezwen fè m yon bagay, ou menm pou ki fè l avèk men w. Si w gen yon zam nan men w, lè w wè m, rale zam nan, tire m. Si m gen youn tou, n ap, moun ki tire lòt la, n ap tire lòt la, men m avè w. E konsa gangster fè l. But m pa t janm rayi w konsa. M pa t janm rayi w. Ou se yon moun m te respekte anpil, but se ou menm ki pale nan beef sa, se ou menm ki pale nan Twitter a, m pa gen respè pou ou ankò, dawg. Lè m wè w, nenpòt bagay rive, rive, dawg. M ale. Fuck it.